Moun mwen yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se zanmi w Ley ki retounen ankò avèk Lajan Talks, kote nou gen pou n pale de tout bagay ki gen rapò avèk domèn finans, finans pèsonèl, envestisman, lajan, money, dinero, jan w konn di l la, e tout n ap fè sa nan lang manman n ak papa nou an, nan lang Jean Jacques Dessalines nan, nan lang nou tout konnen an, or I hope, ki se kreyòl. Jodi a zanmi m, m gen pou m adrese yon sijè, oubyen m ta di yon miskonsepsyon, m pa kwè sa e kreyòl non, bon n ap konprann mwen, ki vrèman komen nan kominote ayisyèn nan. Gen yon pakèt moun ki panse, gen yon pakèt moun ki toujou ap di sa. E nou pral pale nou de credit score ou, e pli presizeman nou pral pale nou de kisa e ki ka fè credit score ou desann. Ou ka, m konn toujou tande gen yon pakèt moun ki konn di, espesyalman ayisyen, gen yon pakèt moun ki konn di, ah, depi w toujou ap tcheke credit score, sa li menm sèlman sa ap fè credit score ou desann. Enben, zanmi pa m, nan videyo sa jodi a, m pral di nou sa se pa vre e m pral eksplike nou ki rezon ki fè sa pa vre. Konprann? Cool. So, pou n kòmanse, ban n eksplike sa kredi a ye pou kèk moun ki pa konnen yo. Credit score a li menm, se tankou, jan m ta di w, se prèske yon mwayèn oubyen yon grade, oubyen yon score biwo de kredi yo ba ou e ki endike e ki kantite kredi yo ka fè w, ki èske ki kantite kredi bank yo ka fè w lè y ap prete w lajan, konprann? Pafwa, m konn ap pale a manman m, epi l konn ap di m, ah, Ley, m pa fin kwè entèl twòp non, paske mwen entèl gen tou nan manch, m pa ka fè l kredi. Konprann? Sa vle di, moun sa, m pa vin tèlman si, m pa fin tèlman si de moun sa, konprann? E si l ta rive yon jou tou, e mande m yon bagay, ou mande m yon kòb prete, m pa fin kwè m ka ba li l, konprann? So, credit score a li menm se prèske e menm jan e biwo de kredi yo fè pou yo ka, yon sistèm yo mete pou yo ka di, ok, si yo ka fè yon moun konfyans avèk yon ti kòb oubyen bagay. So, e tout tan credit score la li menm li pi wo, sa vle di l ap pi bon pou ou, konprann? W ap jwenn plis, e ou ka jwenn plis kòb prete, ou ka jwenn pi bon enterè. Sa depan de ka pa w la. Men, si credit score la tou li menm li vin pi ba, enben, w ap jwenn anpil bank ki ka fè w konfyans, ou p ap jwenn kòb prete, pafwa sa ka anpeche w achte yon kay menm. Konprann sa m di w la? So, e sa li menm ki credit score a. E gen plizyè bagay ki ka fè credit score desann. Pa egzanp, si ou prete anpil kòb epi tou ou toujou ap rate peman yo chak mwa, e si w konn peye an reta, sa li menm li se yon gwo bagay tou. Men, gen yon pakèt moun deyò a ki panse ke si w rete ap tcheke credit score chak jou, sa li menm li ka fè credit score desann. Enben, sa se pa konsa, se pa konsa sistèm nan fin mache nèt. E rezon ki fè sa, se paske genyen de fòm de tchèk, de fòm de tchèk ke lè ou menm, ki egziste lè y ap tcheke kredi w, pa egzanp. Gen yon bagay yo rele yon soft pull, m pral eksplike nou sa vle di, e gon lòt yo menm ki rele hard pull. Soft pull la li menm, pa egzanp, se lè se ou menm sèlman, tankou lè se ou menm sèl k ap rale, k ap al tcheke kisa credit score ou ye. E gon bagay yo rele, tankou gon app yo rele Credit Karma, ki vin fè sa li menm li vin vrèman fasil pou ka just ou al sou app la oubyen al sou website la, ou kreye yon account epi tou l ap ba ou kisa credit score ou ye. Lè w fè sa ou menm, depi se ou menm ki tcheke credit score a pou kont ou, then ou te mèt tcheke credit score a nenpòt maten, midi, swa, 3 fwa pa jou, 5 fwa pa jou, then li p ap fè l anyen, li p ap fè l desann. Konprann? Paske lè sa a se ou menm, y ap wè se ou menm k ap tcheke kisa score ye, epi y ap di petèt ou ka just bezwen konnen l pou w ka avè yon bon desizyon. Lè konsa, li p ap fè w mal, li p ap retire sou li. Pafwa tou, ou ka wè gen yon pakèt bank kounye a, si w gen mobile app avè yo, yo menm tou yo ka ba w, yo ka menm ba w kisa credit score ou ye nan menm app bank lan. Konprann? E lòt bagay la pou pa confuse avè l, sa se yon hard pull. Hard pull la li menm se tankou lè w ap aplike pou yon loan, lè w ap aplike pou yon, tankou si w bezwen finanse yon machin la, konprann, ou pral nan dilè a, epi w ap di, ah, m ap pran Toyota 2012 men sa, yo pral tcheke kredi w. Lè yo tcheke kredi w, lè sa li menm li konsidere tankou yon hard pull. Depi se nenpòt lòt moun oubyen kit li te yon bank, kit li te yon kay w ap eseye lwe, depi se nenpòt enstitisyon ki se pa ou menm k al tcheke kredi w, lè sa a li konsidere tankou yon hard pull. E hard pull la li menm, lè w gen twòp hard pull nan kredi, nan report kredi w, sa li menm se tankou yon pakèt bank k ap gade sa, k ap di, ah, moun sa li genlè despere, li genlè pa gen, li genlè nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, sa k fè konsa l ap pede chèche, l ap pede al aplike pou loan, l ap pede chèche kòb prete. E sa k fè lè w gen yon pakèt enstitisyon k ap tcheke kredi w youn apre lòt, epi tou si se nan yon ti tan tou, e tankou si se nan petèt 2 semèn, 3 semèn, pa gen anpil tan nan mitan tchèk yo, gen pakèt enstitisyon k ap gade sa, k ap poze tèt yo kesyon, k ap di, ah, poukisa w ap oblije ap chèche bay tèt ou pwoblèm konsa pou kredi, ou ka genlè nan yon move sitiyasyon. E si w nan yon move sitiyasyon, li p ap tèlman feel comfortable pou yo ka prete w kòb yo oubyen pou yo ka, nenpòt jan pou pou ka jwenn li. Ou konprann? So, lè w gen yon pakèt hard pull, lè yo fè yon pakèt enstitisyon k ap tcheke kredi w, lè sa li menm, sa li ka vin desann score w. E m p ap di tankou yon sèl la, lè w tcheke se pou si w fè, pa egzanp, si w al tcheke, si w al fè yon aplikasyon yon fwa pa 3 mwa oubyen yon fwa pa 6 mwa, sa nenpòt jan w ap aplike a, sa li menm li p ap gen twòp efè. Tankou fò w ta fè 2, 3, petèt 2 mwa yo, petèt lè sa ou ka wè ke score a fè yon ti desann, paske jan m sot eksplike w la, pa menm reyalizasyon sa yo pral fè. Men, kite se ou menm k ap tcheke credit score ou, dayè mwen menm, prèske m gen app la sou telefòn mwen, m ouvè app la, epi tou tcheke sa credit score m ye. Epi se ou menm k ap tcheke l, credit score ou p ap desann. Konprann? So, e se, m te vle klarifye bagay sa pou nou paske m reyalize gen yon pakèt nan nou ki genyen misconception sa. M si pa pou misconception, but it's alright. So, e sa m te, pwen sa m te vle vin klarifye pou nou. E ou menm tou, si w gen yon misconception ou panse, tankou si w tande yon pakèt moun ap di yon bagay, men ou pa fin tèlman si de li, ou ta vle nou klarifye l pou ou, ou ka toujou ekri nou, ou ka toujou mande nou, epi tou n ap fè yon videyo pou nou klarifye l pou nou. Chans pou ou, petèt, depi w gen kesyon an la, petèt pakèt de fwa, se pa ou menm sèlman ki gen kesyon an, pakèt lòt moun ki gen kesyon an tou. So, pa ezite poze nou, e tou pou nou menm, pou nou ka reponn yo pou ou. Ou ka jwenn nou sou Instagram, sou Facebook, sou WhatsApp, e ou ka menm kòmante sou videyo sa a, e ou ka jwenn nou sou Digicel, Voilà, Teleco. Gen pakèt moun nou ka di, ah, sa k Teleco a? Ah, but anyways, e sa m te pote pou nou, konprann? Epi jan m t ap di a, si nou gen kesyon, pa neglije e poze yo. Alright, cool. N ap wè nou a la pwochèn.